kapab se frè Titus ki bay kòb sa, paske se li ki konn abitye bay jan de kòb sa yo. Men non, frè Titus, ou byen konnen ke li ale fè motivasyon nan dyaspora nan kad rekonstriksyon legliz la. Donk. M pral rasanble, m pral rele tout moun mwen konnen, tout sa ki aletranje yo, pou n kapab rasanble kòb operasyon yo. Wi, wi. Bon, mwen m prè, m bay tout sa m gen pou m geri manman m. Poukisa tout gaspiyaj sa? Dayè doktè a te gentan pale m. Operasyon ou pa, m ap mouri. Si se volonte Bondye, ke m mouri. Oh oh! Sa w ap di konsa? Mwen menm mwen pa dakò. Manman, m pa dakò avè w. Si se vole Bondye. Wi! Men ou pa janm konnen. Mwen opte pou operasyon an. M pral kòmanse fè demach yo pou m ka kòmanse operasyon an. Pale mwa de sa, operasyon. Tout gaspiyaj sa yo. Se pa frè Titus ki bay kòb la. Yon kòb konsa, li kapab se yon kòb y ap blanchi. Non, kòman? Yo vin bay legliz la. Sa w ap di konsa, frè Brice? Kòman ou genlè pèdi tèt ou, frè Brice? Men kòman sa? Se yon kòb antre nan konstriksyon legliz la. Pastè! Kòb lan, enben, li oblije fè chemen pou l ale, paske kèlkeswa kòb ki antre legliz lan, se nan kòb lan ki lye ak konstriksyon legliz lan, ke l kapab antre pou sèvi avèk konstriksyon, pou konstriksyon legliz lan. Kisa w ap di konsa la, frè Brice? Pastè, pastè, mwen menm mwen gen 35 an legliz la. Mwen trezorye legliz la. Se premye fwa m wè yon bagay konsa. Yon senp manm pap ka bay yon kòb konsa. Non men. Li kapab yon kòb sal. Non, frè Brice, ou pa ka deside sou sa kòb la pou di ke se yon kòb sal, nou pap pran kòb lan. Nou pa kapab fè l konsa, frè Brice. Nou pa ka deside konsa nou menm. M pral mete konfyans mwen nan Bondye, pou Bondye li menm pou l geri m, paske se li menm ki mèt gerizon, se li menm ki ka geri. M ap mete konfyans mwen nan li, si se desizyon l li vle, l ap geri m. Pastè, yon kòb sal konsa pap ka nan rekonstriksyon legliz la. Non, frè Brice. Pastè. Se pa ou menm ki pou jije, ki pou di ke kòb la se yon kòb sal, nou pap antre l nan rekonstriksyon legliz lan. Ann rete gade pou nou wè èske nou pap jwenn moun ki depoze sòm sa, men ou pa ka kouri di paske ou pa ka deside konsa pou di ke se yon lajan ke nou pa pran l ou pa, frè Brice. Kòm ou di ann al nan trezoreri a, ann al nan trezoreri a. Men pastè mwen m kwè mwen menm m ap vote pou kòb la pa itilize nan konstriksyon legliz la. An nou ale pito frè Brice paske nou pa ka rete la avèk kòb lan deja, nou deja vyole règ sa. An nou ale. Wè, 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 wè sa l fè? Li pa menm di nou anyen. Nou la n ap fè, n ap fè yon bann demach. Li pa janm di anyen. Li pa di pèsonn anyen. M ap fè bann demach mwen, m ap fè, m ap tout, al sou tout kanè ban m, al nan bank, fè bann bagay, pran kòb nan, pase kòb nan lari. Li pa janm di nou anyen. Li pa fè pa l. Kase tèt agoch, kase tèt adwat. Kounye a pou pran tout lajan, ou pa menm di nou sa. M gentan vann machin mwen an. Bon, kote mèt valiz sa? Mande m non. Ou pa tande sè Marie Lucie pran tout kòb operasyon an, li pote l bay pastè legliz la? Chè! Bay pastè? Wi! Bay pastè w di wi. Pote l bay pastè legliz la wi. De kiyès w ap pale la? Talè, ki kote w jwenn koze sa w ap pale la ou menm? Nou pa vin legliz, nou pa konn sa k ap pase. Se nòmal. Mwen m pa janm pale san m pa konnen. Kote m ye la? Humm, ou sur se pastè al pote lajan an bay? Èske w sur se pastè al pote lajan an bay? Nan koze rekonstriksyon sa a, fò n chache rekonstwi bouch nou wi. M panse se pa bouch nou sèlman non ki mande rekonstwi. Men rekonstriksyon sa a, m panse chak manm oditoryòm ta dwe rekonstwi nanm yo. Legliz la pa ka sèl, pa ka rekonstwi sèlman e nan fason mwen wè nou ye la. Wi, jodi a, se yon rekonstriksyon jeneral, pa vre? Jeneral. Wi. Donk, non sèlman n ap travay pou nou rekonstwi tanp lan, men e kò nou, e nanm nou, e lespri nou, bouch nou, tout sa yo ta sipoze rekonstwi tou. Sa se yon rekonstriksyon espirityèl. Se nòmal. San rekonstriksyon espirityèl sa a, donk, lavi etènèl nou p ap asire. E legliz la tou, li p ap byen rekonstwi si ou wè nou pa rekonstwi tèt nou dabò. Se nòmal. Wi, nou gen rezon, fò n rekonstwi nanm nou. Paske. Fò rekonstwi bouch ou tou. Ok, ma sè. Paske zafè, kòmsi an viv an frè ak sè, prèske pa jwenn li ankò legliz. Donk se pa sèlman fè gran panpan travay pou gen yon bèl tanp, men kò nou ki reprezante tanp Sentespri, nou pa ka viv san nou pa rekonstwi. Men, dakò avèk nou wi, tout sa nou di yo bon. Ok. Gade sa yo menm. Oh, oh, raple w, a sa pran batrik ladan. Oh. Donk, e mwen panse ke si legliz la rekonstwi, si chak kretyen rekonstwi, donk, e nou p ap plenyen pou vizit ankò. E lè pwoblèm youn ap pwoblèm lòt. Tankou si jodi a m pa wè w, fò m chèche konnen ki sa k pase ki fè ou pa vin legliz jodi a. Di. Nou kapab antre. Se analiz la sa? Se li, wi, dòk. Nou si? Wi, dòk.